Bonjou, bonjou guys, bonjou, m ap di nou bonjou. Se Nadou ki antre lakay nou jodi an. Mwen vin prezante nou videyo sa jodi an la, jis pou m montre nou kòman ke mwen enterese avèk travay m ap fè an. So, m konnen gen anpil moun ki pa renmen, yo di Ayisyen pa renmen sipòte, but se la m pral wè si Ayisyen pa renmen sipòte vre. Paske mwen menm se youn nan Ayisyen ki motive pou m sipòte, malgre a fèb mwayen m genyen a kantite m kapab, fason m kapab, ok. Kòm nou konnen deja m te fòme, mwen fòme yon gwoup timoun Ayiti pou mwen ede, avèk chanèl YouTube mwen an pou m travay avè yo sou yo. Mwen vin prezante nou jodi an, tout sa m achte jodi an pou mwen voye Ayiti pou timoun yo, ok, pou yo kapab travay, pou yo fè feyton. Nou ap gade sa la, sa son pye kamera. Ok, travay la ap vanse. Men se ak mwayen pa m m ap fè yo, guys. M ap mande nou abòne avèk chanèl la pou nou kapab sipòte m, paske chanèl la pa fè lajan, se lajan pa m m ap fè. Abòne ak chanèl la pou nou ankouraje timoun yo pou yo travay, pou yo kapab reyalize rèv yo, paske m konnen nou kapab. Yo di Ayisyen pa konn motive pou yo ede m, m pral wè sa si se vre. M konnen n ap mete men pou nou ede m, m pa mande nou lajan. So, avèk men pa m m ap avanse. Ok, m achte kamera a fason a mwayen m kapab pou m voye ba yo an atandan pou yo travay toujou. Ok, sa depann de jan sa mache, nou ka achte yon pi gwo kamera. N ap kòmanse an atandan, y ap kòmanse avèk sa yo toujou pou yo travay. Ok guys, sa se kamera. N ap gade sa yo la. Sa se telefòn pou atis yo, paske gen atis yo ki pa gen telefòn, ok. Sa se telefòn mwen achte pou m voye pou yo. Jan nou ka wè la, Samsung Galaxy, nou konnen telefòn sa yo pa cheap, ok guys. Mwen just vle travay ansanm avèk timoun yo, m te pran detèminasyon m. Mwen jwenn anpil bagay pou m ta wap dekouraje, men m pa fè l. M ap mande nou abòne avèk chanèl la, ankouraje nou, kontinye ankouraje m, ok, pou m kapab vanse avèk timoun sa yo. Demen si Dye vle, timoun yo kapab gwo atis, yo kapab avanse nan sinema. E yo gen talan, yo gen talan deja. E mwen m kanpe dèyè yo, m ap mande ou menm ki ta renmen rejwenn nou nan travay la, pou nou avanse avèk timoun sa yo. Rejwenn nou, kore nou, pou nou kapab avanse, paske tout sa w fè depi w fè byen, byen pa janm pèdi. M ap mande nou ede m avanse avèk travay la. Konsa tou, nou p ap regrèt. Paske timoun sa yo gen pou yo bay bon rezilta. Ok, ede m avanse avè yo. Se a tout sa m ap fè, se ak mwayen pa m. Sa se telefòn pou atis yo. Paske gen atis yo ki pa gen telefòn. Ou pa ka atis pou ap viv san telefòn, ok? Sa se limyè, ok, light, bay light ki pou bay koulè videyo, m achte pou m voye pou yo, ok. M òde yo, tout bagay sa se bagay ki koute kòb. Nou ka wè sa guys. M ap mande nou ankouraje m, abòne a chanèl la pou nou avanse avèk travay la. Sèl sa m ap mande nou se abòne avèk chanèl la, n ap ankouraje m konsa travay la ap mache, ok. M gen detèminasyon pou m avanse avè yo, yo gen detèminasyon pou yo travay. M ap mande nou rejwenn mwen, ok. Mwen gen yon gwoup timoun deja. Si ke nou rejwenn mwen, m panse l ka vin pi gran. Gwoup sa ka vin pi gran. Ayiti, plis timoun ka jwenn opòtinite. Ok, a fèb mwayen m genyen, chak mwa m jere yon ti bagay. M panse nou pral wè videyo sa nan fen videyo a. N ap wè videyo kote yo kontan, y ap remèsye mwen. Ok, m ap avanse avè yo. M sèl pou kont mwen. M ap mande nou pa lage m pou kont mwen nan konba a. Akonpanye m, mache avè m Ayisyen. Ann met tèt ansanm. Lè nou gen yon posibilite, malgre nou gen fèb mwayen, ann travay pou n ede lòt pi piti, pi sa k pi ba yo. Avèk fèb mwayen nou genyen, konsa Ayiti kapab gen yon lòt chanjman, ok. Jèn sa yo, si nou ankadre yo, nou fè yo rive yon kote, yo ka jwenn yon mwayen 100 dola pou pi piti pou yo met nan pòch yo chak mwa, yon 100 dola ameriken, yo p ap pral nan move zak. Timoun sa yo p ap pral nan, yo p ap tonbe nan kidnapin, yo p ap tonbe nan move zak. Y ap travay, y ap abitye travay, y ap mete lajan nan pòch yo. Guys, m ap mande nou ankouraje m. Sèl sa m ap mande nou, ankouraje m, abòne avèk chanèl la, rejwenn mwen nan travay la, pouse chanèl la pou atis yo kapab monte. Se yon seri de jèn timoun ki gen avni. Gen nan yo ki fini lekòl, guys. Gen nan yo ki fini lekòl, peyi a pa ofri yo anyen, yo pa ka al nan inivèsite, yo pa ka al nan anyen. Yo pran chemen sinema, m ap mande nou ankouraje m, ok, ankouraje Nadou, pou m kapab fè travay la. M konnen nou gen pou nou ret, pou nou wè timoun sa yo k ap byen pèfòme sou YouTube la, paske m devwe pou m travay ansanm avè yo. Ok guys, m ap fè tout sa depann de mwen. Ou menm tou fè tout sa depann de ou, paske se Ayisyen parèy ou ye. Yo ye, se Ayisyen ou ye. Ok, ann kore chanèl la konsa konsa, men nan men n ap avanse. Ok, men an men chay pa lou. Se kore chanèl la, ede yo pataje videyo yo, ok. Paske yo gen yon feyton ki pral soti la, yon trè bèl feyton yo pral soti la. E m konnen w ap renmen feyton an tou. Abòne ak chanèl la pou pa regrèt, ok. Abòne ak chanèl la pou pa pèdi anyen, anyen. Ok, Nadou toujou pote videyo manje sou chanèl sa pou ou tou. Ok, pou nou ankouraje timoun sa yo. Mwen tout travay la m fè, se pou m ankouraje chanèl la pou travay pou timoun yo. Ok, m nan peyi Amerika m ap travay, gras a Dye. Mwen, si m ap ede yo a lajan pa m, m pa kwè lajan YouTube yo a pral enterese m. Ede yo avanse. Ede yo avanse, ede yo travay. Konsa, demen si Dye vle yo kapab vin yon gran atis, yo kapab rive lwen, paske yo gen talan, yo jèn. Ok guys, m ap mande nou abòne a chanèl la, konsa nou p ap regrèt. Sa se kamera m achte, pye kamera, kat memwa, telefòn pou m voye ale. M gen telefòn toujou pou m voye ale, paske se m gen anpil nan gwoup la ki pa gen telefòn. Se yon seri de jèn timoun yo ye, ok? Ki pa gen telefòn, mwen achte telefòn pou m voye ba yo. M gen telefòn pou m voye pou yo toujou, guys. M ap mande nou ankouraje, mete men ansanm avè m, ede travay la avanse, ok? Ou p ap regrèt, ok? Tout sa ou fè, depi se byen ou fè l, pa janm pèdi. Si yon pitit ou pa jwenn li, w ap jwenn li kanmenm. Pitit pitit an pitit ou ap jwenn li kanmenm. Paske m sonje papa m te konn fè byen anpil, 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 ok? Avan l mouri, l te konn fè anpil byen. Papa m se te nan leta l t ap travay. Li te konn fè anpil byen. Malgre sa, pitit li, whatever kote nou ta tonbe, Bondye toujou epanye nou. Ni nan maladi, ni nan lanmò, whatever, Bondye toujou epanye nou. Paske paran nou te toujou konn fè byen. Se sa fè mwen m ap kontinye fè byen, depi w fè byen, byen pa pèdi, guys. M ap mande nou kore chanèl la, abòne avèk chanèl la, epi konsa, timoun yo ap avanse nan travay yo, e y ap benefisye, demen si Dye vle yo kapab ede paran yo tou nan sa y ap benefisye, guys. M pa kache di w, lè m retire yon ti kòb nan pòch mwen pou m voye Ayiti, menm lè l pa fè m byen, se yon bil mwen kanpe, nou konn kòman Ozetazini ye, se yon bil mwen kanpe pou m fè l. Men m konnen, lè l rive Ayiti, chak timoun sa yo jwenn yon bagay, paran yo ap benefisye yon bagay, kanmenm si kay la pa t gen manje nan jou a, y ap manje menm pou yon jounen, guys. Ede m avanse, m vle avanse avèk timoun yo, m vle fòme yon gran gwoup, mwen vle gwoup la rive lwen ki se Nadwen Yves Production. Production, m ap mande nou ede m avèk pwodiksyon sa pou nou avanse. E se yon pwodiksyon ki la pou ede ti jèn Ayiti pou yo avanse nan sinema, ok, pou yo jwenn tout talan yo deyò yo menm pou yo travay, pou yo rive byen lwen kote nou pa ta panse. Avèk m kòmanse, m ap mande nou ede m avanse, kore m, ede m kore yo, epi konsa nou p ap regrèt. Nou pral gade videyo sa la, nou pral wè kòman timoun yo t ap enjoy yo. Lè m voye yon ti bagay pou yo, kòman yo enjoy yo, pou yo voye yon ti videyo ban mwen. M ap di nou, enjoy. Mwah! Bonswa tout moun, bonswa ou menm k ap gade chanèl la, ou menm ki gentan abòne, ou menm ki potko fè l, mwen swete w fè l. Mèsi avèk ou menm madam Nadou ki te ede nou nan anpil aktivite e ki ap toujou la pou nou, mèsi, mèsi, mèsi. Ou menm k ap gade nou, patou kèlkeswa kote ou ye a, nou bezwen yon sèl bagay nan men w. As you can see, we are a team. Nou bezwen yon sèl bagay sèlman se abòne. Se sèl bagay ki kapab fè nou byen, ki kapab mete nou alèz, ki kapab pèmèt ou toujou gade nou kèlkeswa sou rezo sosyo yo. Nou bezwen sèl bagay nou se abòne e w ap toujou wè nou anlè, nou toujou online. Ok, se jan mesye dam yo sot di l lan, n ap mande nou pou nou like, pataje, kòmante, m renmen nou anpil. So, n ap pandan n ap remèsye madam Nadou, mèsi anpil pou sipò w. Kisa nou di? Mèsi! N ale wi. Nadou ye. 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 Mama ye cheri. Nadou ye. Nadou ye. Nadou ye.